Mesye, kouman nou ye la? Tout moun anfòm? Poze? Bon, kòm mwen menm m pa nan chat, se nan grenn chat m ye. So voice sa a m ap lage l la, epi si gen reprezantan a moun m pral pale yo ki nan chat sa a, n a fè voice sa a rive nan zòrèy yo pou yo ka tande byen. Tande? Antouka, sa m vle di an mesye, nou menm mizisyen, nou fè yon chat. E sa k fè m pa nan chat? N ap ranse la chak jou, tout moun ap amize yo a youn lòt. Pandansetan nou youn pa renmen youn lòt la, nou konn sa. Pa gen pwoblèm, men nou fè ipokrizi an, pa gen pwoblèm. Men m wè nou kenbe ti respè kanmenm antre nou, ke m apresye sa. Sa m pral di an, gen nèg, nèg enposib, Medjy, avèk yon patnè k rele Ralph nan Nouyòk, k ap tcheke mizisyen nan djaz mwen, k ap tcheke batè m, k ap rele batè m 78 fwa. Batè a voye nèg yo al mouri, nèg yo ap rele, ap bay pawòl. Ou wè la a mesye? La a kounye an, nèg yo kite ti jwèt atè, nèg yo al nan gwo jwèt. M pa gen pwoblèm non, e pa pwoblèm pou yo ta pran batè m non. Sa e mank de respè, frekansite. Antanke jèn, n ap evolye ansanm, epi anba anba nèg toujou bezwen ap kraze bouda youn lòt. Bon, Lovens t ap evolye nan Kanada depi tan sa a, pa gen nèg ki te janm al dèyè misye. Misye annik vin nan T-Vice, mwen menm Reynaldo Martino, m travay misye, m fè misye fè sa l ye jodi a, l gen talan se vre, misye ap fè wout li avèk travay mwen, kounye a nèg yo, kounye a toudenkou, ta renmen se Lovens ki pou al jwe nan djaz yo. Monchè, nèg yo pa t ap janm jwe mizik ankò non. Nou konnen mesye, djaz sa a se yon djaz goumen li ye, se yon djaz grenn nan bouda. Ok? Nou p ap preche vyolans, men wè respè a e li k tout. Ok? Antouka mesye, whatever, m konnen gen Vlad la k nan enposib, Marvens ki nan enposib, fè mesaj sa a rive nan zòrèy nèg yo pou mwen. Di nèg yo sispann rele batè m oubyen men menm m ap rele yo pèsonèlman e m ap fè sa m gen pou m fè a. Ok? Dayè mizisyen djaz pa enterese m. Nou wè la a mesye gen mizisyen k kite, m al pran yon basis ki pa janm nan djaz, m al pran yon batè ki pa janm nan djaz. Se pa ni batè ni basis whatever nan djaz ki la a nan chat sa a m pa ta ka pran. M te ka pran tout yon pakèt nèg, nèg kontakte m deja. M fè respè m, ok, ke nèg yo fè respè yo. Nèg yo antre nan yon biznis la a, y ap fè ti siksè yo, yo pa konprann anyen nan biznis lan, ke yo met dlo nan diven yo. Paske bagay la ka vire mal pou yo, ok. Ann kenbe l dousman, ann al dousman avèk respè. One love. Lè ou fin gade yon videyo konsa kisa ou dwe fè? Ou like li an premye pozisyon, dezyèmman ou kòmante l, twazyèmman ou abòne avèk chanèl la. Sa pran nou ke pou pa pèdi pyès videyo ki pral poste sou chanèl la pwochèn fwa.